Béni soit l'Éternel, mon rocher. Réjouissez-vous dans l'espérance. Soyez patients dans l'affliction. Persévérez dans la prière. Réjouissez-vous dans l'espérance. Soyez patients dans l'affliction. Persévérez dans la prière. Alléluia. Dites Romains 12, verset 12. Aswè a, m pa konn nan ki pozisyon ou pozisyone w. M pa konnen kisa k ap ravaje w aswè a. Men yon sèl bagay, di tout a Jezi. Nenpòt pwoblèm k ap ravaje w aswè a, nenpòt gwo maladi k ap toumante w aswè a, di tout a Jezi. Se sèl Jezi ki ka ba ou repo. Se sèl Jezi ki ka ba ou lapè. Aswè a, se lemisyon Touche Jezi ki antre lakay ou. Mwen salye tout byenneme, frè e sè dan le Seyè ki branche aswè a, ki pral koute emisyon sa patou. Gen sa k ap koute Ozetazini, nan 52 eta. Gen sa k ap koute ann Ayiti. Gen sa k ap koute Sendomeng. Gen sa k nan Nassau Bahamas. Gen sa ki ann Espay. Gen sa yo ki nan tout lòt peyi etranje yo, Kanada. Nou salye w aswè a. Se lemisyon Touche Jezi k ap rantre lakay ou aswè a. Ou menm ki pral koute emisyon an, nou salye w. Nou di w mèsi dèske w ap pataje emisyon an pou nou, dèske w ap like emisyon an pou nou, dèske w ap fè lòt moun tande emisyon an. Nou di w mèsi pou sa. Bondye p ap manke pa beni w. Chak moun ki pataje emisyon an, se Bondye w bay glwa. Chak moun ki pataje emisyon an, se louwanj ou fè pou Bondye, paske w fè yon lòt moun tande l. Ou fè yon lòt moun benefisye yon mo. Nou di w mèsi pou sa. Benediksyon pou ou an abondans. Bondye p ap manke pa beni ou menm ak fanmi w, paske w gon travay, w ap preche levanjil la yon lòt fason. Ou pa ka deplase pou al preche bò lari a, men si w share emisyon ba yon zanmi, se levanjil w ap preche. Nou di w mèsi pou sa. Benediksyon antre lakay ou. Ke Bondye miltipliye benediksyon. Ke Bondye lonje men sou ou, geri w nan maladi w ap pote a. Bondye ap fè entèvansyon lakay ou. Fè yon aksyon de fwa aswè a. Di tout a Jezi. Tout a Jezi. Se sèl li k ka ba w repo aswè a. Nou salye w chak manm emisyon Touche Jezi. Nou salye lè konseye emisyon Touche Jezi. Lè konseye, nou salye w patou sa ye la kote w branche, kote w pral koute emisyon an. Nou gen de konseye patou sa ye la, de konseye espesyal. Nou gen de manm abòne espesyal. E ou menm k ap share emisyon chak fwa w jwenn li, benediksyon pou ou. Nou di w mèsi. Aswè a, vwa sa w tande la, se vwa pastè Henry Claude Joseph, sèvitè pitit Bondye vivan an, o sèvitè pa w la. Nou di w mèsi dèske w ap tande emisyon Touche Jezi. Resevwa emisyon lakay ou. O, kite l rantre lakay ou. Kite l fè travay li gen pou l fè lakay ou. Jwenn yon mo. Sèl bagay, priye. Si w konn sèvitè k ap pale a, men tande vwa Bondye nan sitiyasyon w ye a. Oh! Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Kantik la di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Nan pawòl li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Aswè nan nenpòt sikonstans ou ye, nan nenpòt kote ou antoure, nan nenpòt kote ou santi w kofre, di tout a Jezi. Maladi k ap fè w gen feblès, ou menm bliye priye a, di tout a Jezi aswè a. Nou di w mèsi dèske w ap leve men w, w ap lanse men w, fè aksyon de fwa, di tout a Jezi. M pa konn nan ki sitiyasyon w ye, gen timoun ki kite kay la, gen mari k ap bay pwoblèm, gen madanm k ap bay pwoblèm, gen timoun ki pa gen dòmi nan je, gen timoun k ap mete dlo nan zye w, men gen yon sèl bagay m ap di w la aswè a, sè, frè m, yon moun ki nan pozisyon l t ap di l rich. Paske nou menm k ap priye nou gen Jezi pou n di tout a Jezi. Men moun sa yo pa gen pèsonn. Nan maladi w ap pote a, si gon moun ki te nan sitiyasyon ki t ap di w geri, ou menm pran kouraj, voye fòs ou nan feblès, di tout a Jezi aswè a. Di tout a Jezi, di tout a Jezi. Oh! L ap pote fado yo. Se sèl li k ka pot fado yo. Pa gen lòt moun k ka pote ankò. Zanmi ap ba w konsèy. Zanmi ka ba w yon 20 dola. Zanmi ka ba w fè yon jou lakay li. Men Jezi ap pote tout fado yo. Di tout a Jezi aswè a. C'est lui qui donne le vrai repos. Oh! Alelouya! Di tout a Jezi, di tout a Jezi. Nan tanpèt sa k kanpe devan w la nan moman sa, di tout a Jezi. Moun ki bay moun lapè rele Jezi Nazarèt. Pa gon lòt moun k ka ba w lapè nan tanpèt sa ke Jezi. Pa kite anyen fè w pèdi tèt ou. Di tout a Jezi. Ranmase fòs ou, di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Nan minit sa m ap pale a, gon moun k ap panse yon mal nan lavi l. Men yon sèl bagay m ap di w frè m, di tout a Jezi. Gen moun ki panse pou y al swiside tèt yo. Gen moun ki fè heart attack ki sou kabann lopital deja nan tanpèt sa. Men ou menm ki bon sa poko rive, di tout a Jezi aswè a. Di tout a Jezi. Jezi la pou l pote fado yo. Li konn nan kisa w ap andire. Li konn kisa w bezwen. Ou pa bezwen menm ap mande l. Sèlman di tout a Jezi. Aswè a si w fè l konfyans, di tout a Jezi, li ap di yon mo pou ou kanmenm nan dosye w la. Ou menm ki pa gen anyen nan men nan move nouvèl sa yo, ou pa bezwen ap repete sa w pa genyen nan men. Ou menm ki pa gen anyen nan men, men Jezi konnen. Jezi konn kòman w ap dòmi. Jezi konn kòman w ap manje. L ap voye yon moun sou chemen w kanmenm. Di tout a Jezi aswè a. Fè l konfyans aswè a. Fè l konfyans nan maladi w ap pote a. Fè l konfyans. Di tout a Jezi. Nou pral pran ti tan pou n salye tout zanmi, tout fan enkondisyonèl emisyon an. Nou pral salye tout lè konseye nou genyen k branche patou sa ye la. Isit tankou an Ayiti, emisyon Toujè Jezi gon gwoup konseye ke nou pa ka fin esplike yo. Se sèl Bondye ki ka fin esplike w jan konseye sa ap travay avèk emisyon an. Nou di Bondye mèsi pou yo. Di tout a Jezi, leve men w anlè fou, ranmase fòs ou, di tout a Jezi. Di tout a Jezi nan sitiyasyon w ye a. Se sèl li ka pote fado yo. Zanmi pa ka pote l, mari pa ka pote l, madanm pa ka pote l, pitit pa ka pote l, men se Jezi ka pote yo. Fè l konfyans. Di tout a Jezi. Se sèl li ka ba w repo. Se sèl Jezi ki ka ba w lapè. Le vrè repo a se Jezi ki ka ba li l. Pa gen lòt moun ki ka ba ou l ankò. Seigneur, Oh! Di yon mo Seyè nan tanpèt sa a. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Di yon mo nan tanpèt sa a, nan montay sa a k kanpe devan pitit ou yo, Papa. Di yon mo. Seigneur, nous nous approchons de toi. Di yon mo, Seyè, di yon mo. Estè te mande pou l te fè jèn nan 152 pwovens anviwon, 152 pwovens anviwon. Pou pèp jwif la te fè jèn. Li pa t mande pou n reyini ansanm. Chak kote w ye, ou mete nan pwòp mezon lakay ou ka fè jèn. Li poko janm twò ta pou fè yon jèn pou jounen an. Depi w off nan travay la, ou ka rale kabann ou kouche, ou kouche plat pou fè yon jèn. pou jounen an, paske tanpèt k ap pase devan nou nan la. 152 pwovens anviwon Estè mande pou n fè jèn nan. Chak moun ka fè yon jèn lakay ou pèsonèl. Se pa nan gwoup pou ale pou al fè jèn nan. Paske yo pa t gen tan de reyini. Pafwa ou al nan gwoup la ou twouble. E sou lakay ou Jezi ap tande w kote w kouche a. Rale moso sak ou kouche. Rale moso kapèt kouche sou li. Di tout a Jezi aswè a. Pa nan foul la pou ale pou al di tout a Jezi. Lè n ap tann anbyans sa yo ka detounen nou, fè nou menm bliye priye. E Bondye te tande priyè pèp jwif la. Bondye te tande priyè yo, li te ba yo rezilta. Pi gwo mechan ki te mete lòd, òdè pou yo tiye jwif yo, li te pann. Li te fè egzekite l pou bay pèp jwif la lapè. E nou menm, n ap priye. Ann mande Bondye pou ban n lapè. Ann di tout bagay a Jezi aswè a. Remèt Jezi fado yo k ap ravaje nou. Remèt li yo. Fè l konfyans. Se sèl li k ka ba w repo aswè a, frè m, sè m. Le vrai repos. Se vre wi papa. Alelouya. Jezi la pou toujou aswè a nan sikonstans ou ye di Jezi la pou toujou. Li pap janm bliye w. Li pap janm abandone w. Zanmi bliye w. Fanmi bliye w. Pitit bliye w. Mari bliye w. Madanm bliye w. Men aswè a Jezi pap janm bliye w. Nan tristès ou a Jezi ka chèche dlo nan zye w. De jou an jou bagay ap vin pi di men Jezi la. Jezi la. Jezi konn bay lapè a la. Li pap janm pa la. Nou konnen bagay yo pa dous. Ou jwenn manje ou pa santi w ka manje. Ou kouche nan kabann ou pa santi w ka dòmi. Men aswè a Jezi la. Nan pran fado, remèt fado ba li. Remèt fado ba li. Li di ou menm ki chaje, ki fatige, vin jwenn l ap ba ou repo. Remèt fado bay Jezi. Ou pa t la pou kò w. Nou wè w la gon jan w te la. Men Jezi ap pran swen w kanmenm. Avan w pran nenpòt desizyon, envite Jezi. Avan w di ban m kite l ap mal Kanada, avan w di ban m kite l ap mal Ayiti, kontakte Jezi. Nan pwen fado l pa ka pote, e l ap ba w lapè. Avan w pran desizyon pou kò w, envite Jezi. Wout la bèl se vre men gen danje ladan l. Avèk Jezi w ap rive kanmenm frè m. Avèk Jezi w ap rive kanmenm sè m. Paske l fè yon pwomès l avèk ou toulèjou, li p ap manke tande w, li p ap manke reponn priyè w. Se sèl li ki ka ba w asirans. Asirans sa la pou toutan. Li pote tout, li ka pote tout dolaj. Si jou ap bay lajwa, men n ap tann lajwa nou gen pou n temwanye. Paske Jezi la. Sa pa ka rete konsa. Nou pa ka rete nan dlo nan je toutan. Nou pa ka rete ap fè soupi toutan. Jezi ap ban nou lapè. Jezi ap ban nou lajwa. Nou salye ou menm ki pral koute emisyon an patou sa ye la. Nan 52 eta Ozetazini an. Nou salye ou. Nou salye ou k ap koute emisyon an Ayiti. Nou salye ou frè m, sè m. Zanmi lemisyon, konseye lemisyon, nou salye ou. k ap koute lemisyon Sendomeng, nou salye yo. Nanpwen fado Jezi pa ka pote. Fado imigrasyon nan men Jezi. Fado maladi a nan men Jezi. O, di Jezi tout a Jezi aswè a. Di tout a Jezi. E l la pou toujou. Kèlkeswa kote w ap koute lemisyon Touche Jezi. Ou menm k ap soufri avèk yon maladi ren, ou menm k ap soufri avèk yon maladi kè, ou menm k ap soufri avèk yon maladi sik, ou menm ki yon maladi kolestewòl, ou menm ki gen yon kansè, m pa konn kèlkeswa kote kansè a ye, Jezi ka pote fado sa aswè a. Remèt li bay Jezi. Ou menm ki gen yon timè, ou menm ki gen yon glokoma, ou menm ki gen yon kakarat, nan katarat la Jezi ka geri w. Fè l konfyans. Jezi la pou toujou. Jezi la pou Jezi la pou toujou. Mèsi Senyè. Oh! Nou pap dekouraje nan konba a. Nou gen pou n gen viktwa. Fè Bondye konfyans. Fè Jezi Nazarèt la konfyans. N ap gen konba. An nou priye. An nou fè yon chèn de priyè. Ann pa dekouraje, pa kite pwoblèm sa fè n pa priye. Pa kite van tanpèt sa fè n pa priye. Se lapriyè k ap ban nou viktwa. E gen pou nou delivre. N ap delivre kanmenm. Nou pral prezante devan sanktyè a pou n vin bay Bondye remèsiman. Pran kouraj frè m nan nenpòt jan sa ye pran kouraj maladi w ap pote a pran kouraj sipòte l Jezi ap ba w viktwa. Nan lemisyon Touche Jezi aswè a nou pral salye lè konseye, lè manm, lè fanatik lemisyon patou sa ye la. Nou salye chak moun ki pral tande emisyon an, chak moun ki pral share emisyon an pou nou. E chak moun ki pa tande nou k ap mande kote nou. Mèsi dèske w ap ankouraje nou pou nou pataje pawòl Bondye a. Nou di w mèsi, Bondye p ap manke pa beni w. E moun sa yo se moun ki gen Jezi k ap konseye lè manm de lemisyon Touche Jezi. Se moun ki gen Jezi lakay k ap ankouraje yon lòt. Nou di w mèsi pou sa. Bondye p ap manke pa beni nou. Chak moun k ap chache konn kote emisyon an ye, pa èske se jwenn yo pa jwenn li, notifikasyon, èske se abòne yo pa abòne. Mèsi dèske w ap fè sa, frè m. Mèsi dèske w ap fè sa, sè m. Aswè a nou salye lè manm. Kote w ap koute nou Ozetazini. Nou salye Pierre Louis Antoine. Frè m, nou salye w, Bondye p ap manke pa beni w. Nou salye Pastè Caries Désiré. Frè m, Bondye p ap manke pa beni w. Nou salye Pastè Jean Frankel Etienne, nou salye w. Nou salye chak manm. Nou se zafè legliz Bondye. Nou salye chak manm sa k ap koute nou an Ayiti. Bondye ap ban nou viktwa kanmenm. Bondye ap ban nou yon temwanyaj vivan kanmenm. Fè l konfyans. Yon jou nou gen pou n temwanye. E y ap fini. Nou salye tout manm emisyon an. Nou salye Dany Leveillé. Mèsi frè m pou konsèy ou nan pou nan emisyon Touche Jezi. Nou salye chak manm emisyon sa k ap konseye nou. Nou di w mèsi. Bondye p ap manke pa beni w. Nou salye Fritz François. Nou salye chak manm emisyon an, konseye, Frantz Morancy. Nou salye w frè m. Mèsi dèske w share emisyon an, pataje l. Gon jou pou n delivre. Tout bagay gen pou yo fini. E y ap fini. Nou salye Alphonse, dèske w ap pataje emisyon an, mèsi. Dekouraje. Pa kite maladi fè w bliye priye, sè m. Pa kite maladi fè w bliye, frè m. Pa kite pawòl bouch lòm ap bay dat, men dènye mo a nan men Bondye li ye. Apre lòt dat Bondye pa ka revire. Pa dekouraje. Menm si w ap soufri, si konsèy ou ka bay yon moun, ba l konsèy la. L ap itil li kanmenm. Nou di mèsi, nou salye chak manm konsèy de misyon k ap koute nan Sen Lwi di Nò, Pòdepè, Latòti. Nou salye w, frè m, sè m. Menm si n pa ka fin site non, men Bondye konn non kote w ye a. Salye lasè Kesna Joseph. Pa dekouraje frè m, Bondye gen tout, konn tout bagay. Nou salye Wilson Colin. Mèsi frè m dèske w ap pataje lemisyon Touche Jezi. Nou gen pou n chante glwa pou Bondye. Nan nenpòt sikonstans fò n chante glwa pou Bondye, fò n delivre. Menm si w wè wout la glise, menm si l difisil, menm si gen move pa, avèk Jezi tout va byen. Lè n ap pase sou wout la, se sou do Jezi n ap pase. Se lè wout la move, se sou do Jezi l pote nou. Lè wout la glise, se sou do Jezi l pote nou. Lè wout la gen move pa, lè sab la cho anba pye, se sou do l li pote nou. Jezi la. Aswè a fè kè w kontan. Nenpòt jan sa ye, fè kè w kontan. Jezi ap ban nou viktwa. Jezi pral pote yon mo pou nou. Jezi nan wout. L ap fè aparisyon l. Fè l konfyans. N ap gon souri sou lèv nou o non de Jezi. An nou priye, pa bliye priye. Ou pral travay, pran moso kapèt ou, pran sak ou kouche. Bay Jezi yon 30 minit, bay Jezi yon dezèdtan pou rakonte l pwoblèm ou. Ka wè l bezwen tande w. Paske lè l te vle pran pisin Betèsda, l te mande paralize a, kisa w vle m fè pou ou? Li te wè òm nan pa t ka leve. Li te konnen l te paralize, men l te vle pou l pale. Aswè a Jezi vle pou pale ou menm. Pa koute moun k ap di w pran sak ou, pran yon moso kapèt, lage kò w atè a, pale bay Jezi. Li wè nan ki sitiyasyon li bezwen tande yon mo nan bouch ou. Pa kite se foul la k pale pou ou, pale pou tèt ou. Pa kite se foul la k ba w mizik pou danse, danse pou tèt ou lakay ou a. Aswè a nou kite w la nan emisyon an. Bondye ap fè wout avèk emisyon an, l ap fè pwovizyon pou emisyon an. Rete tann pwovizyon an ap vini pa lontan. W ap jwenn bèl emisyon k ap vini nan jou k ap vini yo. Emisyon ap prepare. Emisyon, Bondye ap fè pli gwo pwovizyon nan jou k ap vini yo pou emisyon an. Rete tann. Ede nou pataje ti sa w jwenn nan. Lè gwo vini pou n ka kè kè kontan. Nou t ap prezante emisyon Pastè Jean Claude Joseph. Ke Bondye beni w. Rete.